Wow man, shit! Depi maten man, m sou beton an la man, m ap chèche yon nèg, bezwen yon nèg pou m pale man. M pa ka jwenn nèg yo man. Kot nèg yo ye nan lè sa man? Dat sa man. Depi maten m la wi man. Okenn nèg pa ka parèt la man pou nou fè yon ti pale, pou nou bay yon ti blag man. Konsa lavi sa ye man. Shit man! Kèt man! Shit, m ap tann nèg yo toujou, si nèg yo pa vini m pral ale m pa. Wow. Gade yon mizik. Sa mizik ayisyèn wi papa. Yon bèl ti mizik nou konnen menm si nou nan lòt peyi nou pa ka bliye mizik Ayiti a. Oh oh! Sa k gen la la? Yo men, depi maten m sou beton an la m ap tann yon nèg pou m pale. Kote, kote, kote? Ou te nan fòm, ou te nan fòm. Gade yon nonm, mesye, kòman ou fè konsa la? Kòman ou fè konsa la? Mesye! Ou twò fre men. E vre men. Ou konnen monchè, konsa lavi ye papa, yon lè pou tout bagay men. Ou konprann, yon lè pou tout. Avèk ou konn a ki fanm m ap leve la tou? M ap leve a yon ti fanm moun la ki rele Fania menm. Fania? Yes. Fafane. Ah ok, ti fi ki te anba Petyonvil la wi. Non, e. Tout bagay men, konsa lavi ye papa. Ou konnen men. Ou konnen pa voye. Ah ou konnen men, e sa, e sa li ye, e sa li ye. Ou konn la, ou konn lavi, ou konn lavi, ou konn lavi ye, ou konn lavi. Shit, e sa li ye papa, men sa k pa, sa k pa. Yo konn di ou pa malad la, tout lòt ya sou. Sa k ap fèt? Oh, patnè m. Sa k gen la, sa k fèt, sa k fèt, sa k fèt la, ou konnen tout bagay anfòm. Chita non, chita non. Ou konnen nèg ki la, papa. Ou konnen se dyaspora nèg ki papa. Ou konnen nèg pa ka chita menm, ou konprann. Yon ti moman nou isi, yon ti moman nou nan lòt peyi, men ou konprann. E konsa bagay yo ye, papa. Dakò. Mesye, ou fre wi, papa. Wi, ou konnen. Fasil, men, se fre anpil, wè, papa. Ou frape fresh, men. Mwen sa fre anpil, papa, men. Shit, man. Bagay malè, man. Bagay malè. Bon, nan zòn kote nou ye, kote m mache a, bagay yo anfòm. Yes, yes, yes. E sa. Konsa, bagay konsa, alèz. Monchè, tout bagay zòn an fresh. Yes. Bagay anfòm. Shit, e sa li ye, man. Yeah, tout bagay byen mache, man. Nou santi sa, man. Ah, ok, alèz. E bagay nou konprann ti bagay. Nou anpil bagay. Alèz, man. Nou konprann fanm la, man. Baz, gade mwen, gade mwen, mwen gade mwen sa di m, baz, gade mwen, man. Pwoblèm, baz. Alèz men. Nan ka sa la, li prèske pa wè kisa pou fè men. Depi a 14 an. Men fanm nan di w paran nan bay pwoblèm. Bon, dat sa, 14 an kounya, e kounya menm paran nan bay pwoblèm. 17 an l gen kounya. Waw! Ebyen, gen paran ki mal mesye. Bon, ou gen 14 an. Men dat 14 an sa, èske paske ou pa fè pou fanm nan ki fè paran an ba w pwoblèm? Baz, wè, wè fanm nan menm. Wè chak fèt li. Ou tande sa m di w la menm. Wè gen kèk pafwa menm. Gen fèt men fanm nan konnen moun legliz li ye, gen kèk pafwa lè l al legliz men. Men, depi m pase devan legliz la baz, tout paran nan legliz la gentan gen presyon di fanm nan bon. Gentan make fanm nan di menm. Mwen menm li gentan gade m a move lè. Kèt m pa konn sa m fè nan ka sa menm. Se pa, w ap imajine w byen, Sondy. Se pa 14 an m ap pale ak yon fanm, kounye a fanm nan gen 17 an, m ap pale avè l kounye a paran. E fanm sa, fanm sa m te ka di madanm ou li ye kounye a monchè. Fanm nan kwè nan mwen baz. Wè mwen kwè nan mwen, mwen kwè nan tèt mwen. Kisa m wè gen kèk pafwa, gen kèk pafwa wè m chita konsa m ap panse. Men tande sa, tande sa. Men ou deside fè pou fanm nan ou menm, kisa w panse? Èske ou deside fè pou fanm nan? Fanm sa baz, m p ap ba w manti, mwen mare. Ou konprann? Ah, ou konnen, lavi a e konsa li ye. E kòman ti fò la ye? Monchè, tout moun byen anfòm, patnè. Yo anfòm. Tout moun anfòm, patnè. Ou konprann? Tout moun byen kanpe, anfòm tou, baz. Ou konprann? Kòman, machin nan te ba w pwoblèm? Ki marye pou m marye ak fanm nan menm, menm. Fanm sa m pa ka plase avè l non, men. Se marye m ap marye ak fanm nan. Bon, ou renmen fanm nan, bon, ou gentan renmen fanm nan. Kounye a pwoblèm ki genyen la, baz. Monchè, ou pa konn al kay paran fanm nan? Wi, m ale, men lè m al lakay paran fanm nan, men sa vle di, nan sans paran fanm nan, sa vle di, e ti fanm nan ki plis apresye m. Men avèk yon sè tifi a menm. Men apre sa, manman, papa, sa vle di yo gade m ba, sa vle di tankou m se yon moun ki pa gen valè anfas yo. Oh, pa fè sa menm. E poutan konnen yo pa konnen. Ou jèn gason monchè, ou wè, gen plizyè moun ki pa konprann sa. Ou wè, dèfwa, ou wè, oparavan yo konn ap bay pitit yo pwoblèm, petèt yo gason, yo pa vle pou pitit ou yo. Epi lè pitit la vin ansanm avè yo, pitit la vin gran. Gason an vin bay pitit la fil, kounye a yo pral wont. Non sèlman yo ap wont gason an, e menm fanm nan tou yo ka vin wont. Ou konprann? Alò ou wè rezon an, ou pa ta dwe ap kont yon moun paske l fè yon chwa. Ou menm ou ka pa renmen moun nan. Ou konprann? Ou ka pa renmen moun nan. Paran ka pa renmen moun nan, men depi fanm nan renmen w. M panse, jan w di m nan, m panse fanm nan renmen w, ou renmen fanm nan. Bon, ou wè pou sa w di a, ou wè. Men sa. Ou wè yè swa menm. Yè swa m rele fanm nan a 6 è. M pa pale ak fanm nan nan nwit menm baz. A 6 è aprè midi, 6 è edmi m gentan ale wè kisa, men di yè swa papa l bat li, ou wè. Men pwoblèm. Sa son papa mechan. Sa vle di fanm sa, son fanm ki gentan pran anpil imilyasyon pou mwen menm, fanm sa m pap ka kite l. M pap ka kite l. Ebyen ou konn sa w fè menm. Ban m bon konsèy. Monchè, monchè kòm ou la, ou avèk fi a lontan. Wi. E se sitou, mwen menm m pale. Machin nan. Wi. Alò ou konnen, machin prive a ki ba l yon ti pwoblèm. Men machin trafik la pa t ba l pwoblèm. M tande wi. Ou konprann, avèk trafik la li toujou ap travay men prive a ou konnen pou lè l sòti sou moto l sòti. Ou konprann, sa vin ba l yon ti pwoblèm. Misye, non, non, yon moman wi misye evolye, yon moman wi misye, lè m wè misye t ap mache. Nou t ap mache nan yon travay epi misye pot ko konsa non. Yon moman m pa konn kòman misye wi. Misye evolye rapid wi. A ou konnen, Bondye, ou konnen Bondye fè tout bagay. Konsa, Bondye fè tout bagay. Konsa wi. Bondye fè tout bagay. Wi, Bondye fè tout bagay. Epi kounya a, mesye, sa vle di nou menm, nou menm, nou toujou, bon, nou toujou la. Nou toujou la, wi, nou toujou la. A ou konnen, eskize, eskize. Non, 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 dakò. Ebyen ok, ebyen dakò. Monchè m byen kontan, m byen kontan wè w man. M byen kontan wè w man. Monchè m pa t gen okenn moun la pou m te ba yon ti blag. Ebyen dakò. Monchè n ap wè, n ap wè ankò, n ap wè ankò, n ap wè ankò patnè. Yeah. Enchanté, enchanté patnè, enchanté, enchanté. M ap pale nan avantaj ou, m ap pale nan avantaj fanm nan. Alèz. W avèk fi a lontan. Wi. Kounye a, lè te gen moun ki konnen ou avèk fanm nan lontan nan zòn nan. Yo pap vin frekante fanm nan. Ebyen pou sa, sa vle di. Paske w avèk fanm nan lontan mèt la. Kounye a ou menm, sa pou fè, kòm ou kwè nan tèt ou, kanmenm w ap pran echèl, ou pa bezwen enkyete w, pa enkyete w pou fanmi k ap pale, k ap di o wi, ou pa bon. Men trè byento monchè, yo pral wont. Alèz, ebyen pou sa menm. Ou konn sa w ap fè? Monchè kenbe, kenbe dinite w menm. Pran fanm nan menm, pran fanm nan nan kay ou papa. Pran fanm nan, prepare w pou pran fanm nan menm. Se sa li ye, men, ou wè tout gason baz. M al lakay fanm nan obliga fanm nan ap kriye kounya la menm. Fò m al konsole l baz. M pral konsole l. Tande sa m di w la mèt la. Pran fanm nan tande papa. M pral konsole l, m pral konsole l. Monchè pran fanm nan, pran fanm nan. M pral konsole l. Pran fanm nan tande. Monchè konsèy m ba ou a papa, pran fanm nan. Enben alèz menm. M pral lakay. Wè! Tout sa genyen pou m ap di w, ou konprann? Pa gen danje, pa gen danje. Enben enpòtan, m ap vini menm. M ap vini. Pa gen danje baz. Oh shit! Kounya, shit! Kounya la menm, pa reyisi ap bay pwoblèm. Wow man! On nèg sa konsa misye te tou sal menn li te tou poze kout nan la menn li te pi wo kay li fre menn. An konnen nèg la ka di l fre monchè. Li pa konsa. Sa depan nèg la ka santi l fre nan li menm. Konprann pou ou menm ou fre menn, pou ou menm ou fre, mwen m fre. Men nèg la fre tou nan sans pa l ou konprann menn. Yo, ban m di w yon bagay menn. Ou wè nan lavi menn, nèg pa imilye moun patnè. Li pa konsa. Son jan moun li ye. Li pa konsa. Avè mon granmoun te granmoun nan byen fre. Wi, reyèlman vre misye dyaspora l ye. Misye dyaspora l pa ta dwe mache nenpòt jan. E se si nèg la fè kòb monchè, dyaspora mwen anpil kòb, nèg la te ka fè kòb, nèg la te ka, nèg la te ka fè yon pakèt bagay menn. Men, tande menn, tande, wè nan lavi m ap ba w konsèy menn. Moun pa imilye moun mèt la. Non, e pa konsa. Wè baz, wè baz, wè ou menm, ou wè w fre menn. Nèg la menm li ka regle yon bidjè menn, pou li menm pi devan, pou l ka vin pi fre toujou. Ou pa konprann, pi fre pase nou. Men kanpe, men kanmenm, antoulèka lè m di w sa, moun pa ka pase devan nou paske nou toujou fre. Devan nou toujou devan. Men menm. Dyaspora li ye, li pap malere ankò, ou konprann? Yo, ban m di w yon bagay. Yo, ban m di w yon bagay. Sa m di w la e reyèlman vre, baz. Reyèlman vre. Monchè, moun pa imilye moun nan vi sa, patnè. Kanmenm la monchè. Men, fason misye pa bon menm baz, misye pa bon jan li a baz. Kòman misye pa bon menm baz? A ou konnen, ou konnen. Bon, sa gen nan lavi. Avèk tout moun gon stil, ou konprann? Ok, ok, e si mwen te konsa, mwen te konsa menm. Tout moun gon stil menm. Non, mwen te konsa menm. Ou menm te konsa? Wè, oparavan, alò lè m potko pran fil, ou konprann, lè m potko pran fil. Alò, wè, M te yon ti sans. E bagay avèk kòb, ou konprann? Mwen foupe! Men kounya monchè, yo kounya nèg a kòb, nèg a kòb kounya, kèlkeswa sa m bezwen achte. Gon vye kay seramik mwen, gon biznis mwen, vye machin mwen. Lajan monchè, ou konprann, lajan. Pil lajan, wè. Ase minimòm konpa. Ebyen, patnè m, sa w fè menm? Nou pral, ou mèt ale menm, nou pral menm sòti la, ou konprann? Sa vle di, m wè, m gen repetisyon talè la, m pral nan repetisyon menm. On mizik pou m pratike menm, la, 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 ok, patnè m? Sa pou mwen pa? N ap pale, patnè m. Ok, ok, m ap rele w sou telefòn menm. Ok. Ou konprann menm? M ap rele w sou telefòn, patnè m. Se, men fanm nan vre, papa. Shit, man. Se men fanm nan. Misye pran pou pran fanm nan, pou solisyon an, pou bagay la sispann, pran pou pran fanm nan. Ou byen bay misye konsèy la ja poul pran fanm nan epi tout bagay ap ok epi paran pral wont konprann yes. Wè menn, mesye nan la, ou wè nan lavi menn, ou wè nan lavi, moun pa imilye moun menn. Mesye kounya nèg la vin la ansanm avèm malgre m pat gen moun poum te pale, nèg la menm vin la menn, pou nèg la imilye nèg la devanm menn. Monchè m byen pale a misye. Monchè, ou wè nan lavi, moun pa kritike moun. Mouche yo mande m kòman m te ye baz. Mouche yo kòman m te ye menn. Nèg ap ban m imilyasyon la, kisa pou m fè? Cerrando la puerta, justo cuando.